Ayisyen, mes chers compatriotes, se toujou avèk anpil plezi e onè pou m antre lakay ou avèk des vidéos d'information. Non pa m se Frè Dossou, connu sous le nom Maestro TJ. Sa mwen vin pataje avè w pou moman sa a, se konsènan de aksyon nou les Haïtiens. Mwen sonje m te fè yon videyo kote m te di, èske pwoblèm Ayiti pa plis ke sa nou konnen an? Jodi a, pandan m ap travay, dayè ou ka wè l la, si w ap swiv byen, se nan travay mwen ye. A vle di m pa lakay mwen. E le fè ke m pa lakay mwen, sa a, se registro sa a w ap gade a la, se yon registro mwen te fè jodi a pou n te kapab fè sa n ap fè a, ok? E donk, si w ap swiv men zouti yo, jiska prezan mwen poko ranmase yo, ok? Se jan de travay sa yo n ap fè. Alò, ou konnen kote gen travay, toujou gen plizyè moun, e sa toujou mete yon mwayen de kominikasyon. Epi n ap fè pataj dide, ok? Ebyen, m ap aprann kòman nou les Haïtiens, nou mechan. Nou mechan anpil. E se sa k fè m vin reyalize tout bon vre, sa k ap pase ann Ayiti, oubyen sa k ap pase pèp ayisyen an, li pa sèlman pwoblèm Leta, li pa pwoblèm gouvènman. Non, ou pa ka oze w pou di pwoblèm pèp ayisyen an ap andire jounen jodi a, se sèlman gouvènman ki koz. Non, li pa sa. Paske fòk ou al analize byen pou wè èske se sa l ye. Non. Yon dam, yon fi ayisyèn ki vini isit dan la Repiblik Dominikèn. Ebyen, li fè efò, li prete kòb, ti kòb li te genyen, avèk kòb li prete, li mete kanpe yon bèl biznis. Biznis sa li mete kanpe a, Ayisyen konn al ladan achte pou 15, 22 jou, mwa. E ap achte pou 6 a 7, 8000 pesos. Gen moun ki konn achte 10,000, menm rive 20,000 pesos. E yo pral peye sou 22 jou oubyen yon mwa. Ou pa konnen dam nan leve yon bon jou devan pòt kote pou l sòti, pou l antre nan biznis la. Vye balèn avèk di chandèl, vye egiy, grenn ze. Gade devan pòt la. Alò, kounye a ou pral di m ki moun ki fè l. Ou pral di m m pa ka di se Ayisyen. An, bon. Kounye a m ta renmen w reponn mwen nan yon kòmantè. Ki rezon k fè m pa ka di se Ayisyen? Ebyen ou pa konnen Ayisyen dejwe madanm nan. Ayisyen dejwe madanm nan. Aktyèlman la a, biznis lan kraze e dam nan sa moun l ap travay kounye a. Yon moun ki te gen mwayen nan men l, tèlman li konn ap sipòte moun, paske se pa tout moun ki ka sipòte yon moun, paske gon biznis pou w ap vann yon moun pou 22 jou, se pa tout moun ki ka fè sa. Ebyen, yo menm yo pa wè ni 2 ni 3, yo kraze biznis lan nan men dam nan. E moman sa a, dam nan ap travay avèk moun. Men rezon an, se paske Ayisyen jije byen, lè ou gen biznis, lè ou kapab, pitit ou pa soufri. Ou menm osi ou pa soufri. E Ayisyen trè jalou pou sa. Paske Ayisyen yo gen yon pawòl yo di w, animal nan mal, li nan mal nèt. A vle di, si m pa ka genyen, ou menm ou pa ka genyen. Men, an nou fè yon ti analiz. Pandan si w pa ka genyen, mwen pa ka genyen an, e lè gen yon pwoblèm, pa egzanp, a 11 è di swa, minui, nòmalman, ou ta bezwen yon moun pou kouri avè w. Ou ta bezwen yon pòt pou fwape. Men lè m pa genyen ou pa genyen. Èske ou ka frape pòt mwen? Èske pwoblèm pa w la li pa rete pwoblèm paske ou pa kwè si w pa genyen jodi a ou ka genyen demen? Si m fè efò m gen yon bagay jounen jodi a, li ka itil ou. A vle di, espri de patriyòt la, li pa nan nou ditou, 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 antanke Ayisyen. E se sa k kraze peyi a. M sonje m te di deja nan yon videyo, pwoblèm nou lè Ayisyen li bokou pi plis, li pi grav ke sa k ap pase andan leta peyi Ayisyen. Wi. M te di, si tout fwa Ayisyen te gen tèt ansanm, Ayisyen pa t jalou, mechan, kriminèl nan nivo sa a, menm si leta a rete jan l rete a, Ayiti, pèp ayisyen pa t ap twouve l nan nesesite sa a. Nou gen anpil, anpil bagay nou t ap fè. Men, nou divize, nou kriminèl, nou jalou, yonn rayi lòt. E finalman, men sa y ba nou kòm rezilta. Anpil moun ou wè jounen jodi a k ap manje tè ann Ayiti, se pa tè yo ta manje vre non. Non! Moun sa yo se kot moun yo ki te gen, ki te byen vini. Yo gen chans yo gade bèt, bèt yo ap fè pitit, moun yo ap viv nòmal. Jounen jodi a la, pa gen sa ditou. Yo dejwe moun sa yo, ou konnen bèt la, ou ka dejwe mèt bèt la, men bèt la, si bèt la pa dejwe, bèt la ap toujou peple. Ebyen, yo dejwe bèt an Ayiti. Ou gen bèf la, yo fè l pa ka fè pitit. Ou gen kabrit la, yo fè l pa ka fè pitit, yo fè l fou, ap leve tèt frape atè, jis yo mouri. Men travay pèp ayisyen an. Donk, yon pèp konsa, imajine w, èske ou pral kapab di, se moun, wi nou konnen nou gen pwoblèm gouvènman nan peyi Dayiti. Men èske pwoblèm ki andedan nou pa bokou pli grav ke pwoblèm gouvènman? Wi, li pi grav. Paske, mezanmi, imajine w, pou yon pèp, pou yonn pa vle wè lòt. E ou pral di m ou se pèp, ou se pèp nan kisa la a? Nan kisa ou pèp la a? Di m nan kisa? Tande, lè yo pale de, èske ou janm wè le peuple pa fasil non. Ou wè le nation, men lè ou wè le nation an, a vle di w ap jwenn plizyè nasyonalite. A vle di ou jwenn dominiken an, ayisyen an, ameriken an, kiben an, ris lan. Lè yo pale w de lè nasyon. Men lè y ap pale w de pèp, yo pale w de plizyè moun, men pandan w ap jwenn li, li pa o pliryèl. Pa moun, yon pèp pa yon grenn moun, se yon lansanb, se yon lejyon ki bay yon pèp. Donk, si pèp sa pa fò, si pèp sa pa ini, pèp sa a p ap ka fè siksè. Poukisa yo pale w de la nasyon ayisyèn? Poukisa mo sa a yo pa di le nasyon? Non, yo pa oblije di le nasyon paske y ap pale de pèp ayisyen. La nasyon ayisyèn ki se feminen sengilye a, ebyen, li gen a wè ak chak grenn ayisyen, ayisyèn. Konprann byen sa m vle fè w santi a wi. Poukisa nou divize konsa? Pandansetan, se nou ki dwe ini e sove dinite nou antanke pèp, antanke nasyon. Men nou pa fè sa. M di w, yo dejwe madanm nan. Dejwe madanm nan, enben kounya la, madanm nan nan mache moute desann, gon moun ki tcheke yon ti djòb pou li, l ap travay avèk moun kounya la. Di m kòman moun sa a pral fè viv Pandansetan, moun sa a te gen nan men l tèlman li t ap sipòte. Ebyen, jounen jodi a, men yo lage l nan travay avèk moun. Kounye a la, ou pral konprann kòman moun nan ka resevwa li, kòman yo ka gade l nan travay sa a, pou di m kalkil strès, si p ap touye madanm sa a avan lè l. Men se, men, men, e m pase, m pase plizyè kote nan Sendomeng nan. M tande bagay sa a. A vle di, menm bagay pèp la ap konn ap fè nan peyi, nan peyi Dayiti. Li rive nan lòt peyi a, li fè menm bagay la. E se pa sèlman nan la Repiblik Dominikèn non. Yo fè l menm Ozetazini, epi yo p ap fè l dèyè lòt nasyon non papa. Dèyè pwòp Ayisyen parèy li. Poukisa? Yo jalou. Si ou genyen, w a pran pòz. Mezanmi! Poukisa ou pa janm di tou, si entèl lite l genyen, ban m goumen osi pou m genyen tou? Poukisa ou pa di sa? Non! Yo p ap di sa. Paske si yo di sa, si yo, yo p ap fè sa. Paske si yo fè sa, nòmalman, y a vin gen non kòm nasyon, kòm pèp. Se pa pwoblèm egzakteman gouvènman k ap kraze peyi Dayiti, men se pèp ayisyen an nan jalouzi kriminèl ap fè de bagay sòt ki kraze peyi Dayiti mete nan nivo sa. Non sèlman peyi Dayiti ki kraze pèp ayisyen an kèlkeswa kote l pase l pa ka gen non. Sa k fè l pa ka gen non, paske ou pa wè chinwa a rive la, yo met tèt yo ansanm la, yo fè non yo. Alò, pou kantite Ayisyen ki nan la Repiblik Dominikèn, yo te ka fè non yo wi. Men yo, yo divize kèlkeswa kote yo pa, yo pase. Yo divize, nou pa vle ini. Byen ke nou wè se inyon an ki ka bay rezilta, men nou p ap fè l. Tout moun ap goumen pou tèt li. E pa bliye gon pawòl ki di yon sèl dwèt pa manje kalalou. Donk w ap goumen avèk grenn dwèt ou la, ou pa ka manje l, m pa ka manje l. Men an nou eseye mete dwèt nou ansanm pou nou wè. N ap mete nan bouch ou, n ap mete nan bouch mwen. E n ap manje. Mwen renmen nou anpil, m ap tounen tousuit pou yon nouvèl videyo enfòmasyon. Que Dieu vous bénisse, mes chers compatriotes.